Dickson Norès vin kote m, Dickson Norès fè m pale a Gérald Gilles sou telefòn li. Dickson Norès ap negosye avèk Viv Ansanm. Gérald Gilles pale a Ti Lapli sou telefòn li, sou telefòn Dickson Norès. Gérald Gilles pale a Krisla sou telefòn Dickson Norès. Tou lè 2 nèg sa yo di al pale a prezidan. Vin jwenn Babekyou, e Babekyou k ap bay dènye mo a. Kounye a mwen menm mwen di Gérald Gilles, m ap voye tout revandikasyon Viv Ansanm ba ou pa Dickson Norès. Men ou konnen m ap pale Dickson Norès la, m pa ka anrejistre sa m ap di w la. E nèg yo tiye Dickson Norès. Epi Gérald Gilles asasinen Dickson Norès la. Sa moutre m nèg yo ap pran pòz mande nou negosye pou yo asasinen nou. Nèg yo ap demisyone. Gérald Gilles pa moun. Ok. Gérald Gilles pa moun, nèg yo tiye Dickson Norès men m pap negosye a nèg yo. Lè m sa, sa m di a, depi wè m di mwen e Viv Ansanm. Paske pa gon nèg kou sa pa fè Viv Ansanm mal. Paske misye se yon piti, nou pa konsidere misye tankou abolotcho. Misye se yon piti ki t ap chache bagay lapè. Lè misye vin nan geto a, misye wè jan l ap viv, misye di nèg yo, mesye negosye a nèg yo. Chita pale a nèg yo. Epi nèg yo asasinen misye konsa. Kòman nou menm nou pral chita pale? Vwala. M pa t tande voice sa. M sezi. M ekri Jimmy Cherizier, ou wè tèks la la? Èske mwen ka lage son yo? Li di m wi. M friz. M friz. E efektivman mwen di w wi ou mèt pase voice lan e m pa konnen si y ap gentan tiye lòt 3 militan ki te vin kote m yo. Jimmy, Jimmy, reprann sa w di a nan dosye Dickson Oreste la, silvouplè. Mèsi. Mwen di, mwen di, mwen di efektivman mwen non sèlman m otorize w pase voice lan, m pa konn si y ap gentan tiye lòt 3 militan ki te vin kote m avèk Dickson Oreste la. Paske lè Dickson Oreste vin kote m, mwen pale avèk Gérald, avèk Louis Gérald Gilles sou telefòn Dickson Oreste. E dabitid m te ka tepe Louis Gérald Gilles e Dieu merci m pa konn si Dickson Oreste pral mouri men m pral repete sa devan lòt militan yo. Epi m pral di militan yo, èske w konnen si nou pa t la, lè nèg André Michel yo, nèg SDP yo te vin ofri m lajan pou m te tire sou kòtèj Jovenel, si m te anrejistre yo jodi a moun pa t ap di e manti m ap fè. Lè Fernando Duclaire te vin ofri m kòb a zam. Mwen di misye, m di Dickson, nan salon lakay mwen Dèlma 6, nan salon lakay mwen, m kwè l te ant 8 novanm ou 7 novanm 2024. Epi m di Dickson Norès, ou konn poukisa m pa anrejistre misye pandan m ap pale avè w la? E paske w la wi. Si se yon lòt moun m ap anrejistre l paske politisyen an Ayiti twò pa moun, yo twò mechan. Jodi a m t ap anrejistre misye. Epi nan telefòn nan m sèlman di Gérald Gilles monchè pou m pwoteje w e nou p ap pale nan telefòn, ou kòm ou voye frè a kote m, tout sa nou gen kòm revandikasyon m ap di w li. Paske Dickson Norès te gentan moute Gran Ravin al kot Ti Lapli, lè l rive kot Ti Lapli li pale avèk Louis Gérald Gilles sou telefòn Ti Lapli, e li pale avèk Ti Lapli sou telefòn Dickson Norès, aprè Dickson Norès travèse al kot Krisla, li pale avèk Louis Gérald Gilles sou telefòn Krisla. E sou telefòn Dickson Norès li pale avèk Krisla. Menm jan lè l vin Dèlma 6 lakay mwen, l fè konsa. Mwen menm mwen te sèlman eksplike Dickson Norès, jodi a nou gen moun ki ka minis tou. Nou gen moun ki ka direktè jeneral tou. Viv Ansanm rezoud pwoblèm manje l. M pa nan negosyasyon anba tab avèk nèg. Nèg yo ap kreye komite pou negosye avè nou de fason ofisyèl. Paske nou pa nan bagay negosyasyon anba tab jan nèg yo ap fè a. Tou kòm tou dènyèman nèg yo rele Vitelòm, yo ofri Vitelòm 10 milyon goud. Ki yo? Yo ofri Vitelòm 10 milyon goud pou fè nou poze. Ki yo? E sa e Vitelòm ki ta ka reponn li. E Vitelòm men se yon moun ki, se yon moun nan gouvènman ki rele Vitelòm ki ofri l 10 milyon goud. Lè Paul la diskite sou gwoup Viv Ansanm, epi Jeff Golois Kanaran pral di bon, menm Babekyou ki te polisye, yon malere bouda chire, ti polisye e malere, menm Babekyou pa bezwen 10 milyon goud, alevwa n ta pran 10 milyon goud pou tout Viv Ansanm. Paske men pwoblèm ki gen jodi a Guerrier, fò n bay pèp la verite. Fò n bay pèp la verite pou n di pèp la, nèg ki gen zam nan men yo pa menm jan a nèg 2004 yo. Nou an 2024, nou pa an 2004. Jodi an la, tout nèg nèt nan Viv Ansanm pa gen pwoblèm manje. Ok, an nou vin klè jodi a. On nèg ki nan Viv Ansanm, li plis ap chache lapè wi, ke lajan. Paske l gen kòb la deja, pa vin ofri l lajan. Dickson, Gon gwoup ki rele Rezistans Peyi a. Tout militan ki sou gwoup ki rele Rezistans Peyi a ap tande sa. Dickson se yon nèg ki ap pale bagay politik, k ap fè ti bagay militan l, k ap chache lavi. Lè Dickson vin kote m nan, m di Dickson, bon pawòl mwen avèk m di Dickson, kòman w ap goumen pou nèg sa yo la? M di, imajine w Gérald Gilles voye w kote m yon samdi pou w vin pale avè m. M di, èske w konnen gen moun nan peyi a depi w wè l, wikenn ou sipoze bèl? M di, Gérald Gilles se yon prezidan l ye wi. Li voye w vin pale avèk yon moun tankou m pou nou jwenn yon stabilite pou ki pèmèt li ret sou pouvwa. M di kòmsi ou pral la, ou pa ka fè m kado yon 2 milyon goud, yon 3 milyon goud. Dickson di m, bon men mwen menm pou kont mwen m pa genyen l. Epi kote m pral jwenn li m ba ou. Epi mwen ri, lè m devan lajistis m a rakonte ki jès m te fè. Paske m poko lòt 3 militan poko mouri. M ale, m rale tiwa m, epi m di mesye e wikenn li ye, gen bagay ki dwe fèt. E tanpri, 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 tanpri. Poukisa nan voice ou voye a, ou di ke Gérald Gilles touye Dickson? Paske, paske Dickson Oreste kanpe devan tout moun li manke Gérald Gilles dega. Dickson Oreste di nèg yo, mesye, 18 novanm pral rive la, pa okipe, pa fè gwo nèg, nou pa ka fè anyen san nèg yo. Mete yon ti lajan atè a, fè militan fè sosyal, fè yon ti bagay a nèg yo, menm lè n pa voye kòb yo dirèk bay nèg yo, men mwen menm m ap desann nan geto a, nèg yo ap ban m pas, m ap fè kèk ti aktivite pou moutre omwen e ke gen bagay nou ka fè. Gen bagay la pral tribinal. Gen moun ki pa Ayiti m ap fè vin temwanye wi, ke Gérald Gilles te pale avèk yo tou pou pale avè m wi. Moun sa yo te pale a Dickson tou pou pale a Gérald Gilles wi. Sa vle di, nèg yo tiye Dickson paske Dickson vle di nèg yo, mesye fò nou fè yon bagay avèk mesye yo. E gen lòt moun m pa site non nan dosye a paske gen yon lòt bwat leta Dickson t al fè diskisyon. Komsi tout sa yo nou pa pral la. Men nou vle rete nan Gérald Gilles. Komsi ou voye nèg la vin negosye pou ou, lè kounye a pandan se tan lè m di gen lòt moun k ap temwanye a, w ap negosye a Dickson epi w ap di lòt moun ke w pa fè nèg sa yo konfyans. Nèg sa yo sanble abolotcho, ou pa kwè nan yo. Kounye a, mwen menm mwen pale a madan Dickson pandan Dickson mouri a, sa fè m mal menn. Dickson gen 2 pitit fi, nou tiye yon jenn gason konsa pou afè pouvwa, pou afè fè makak. Sa n te bezwen voye l kote m fè paske nou konnen yo pa t ap negosye avè m. E viv ansanm pap negosye a nèg yo la. Mwen menm mwen di sa ankò, tout moun rale plim yo ekri l. Se swa nèg CPT 9 vòlè yo demisyone oubyen peyi a al nan.